Bonjou, bonswa entènèt. Chanston News antre lakay ou jodi a la, reveye w. E nou konnen nou pote nouvèl pou ou nan tout kote nan peyi a. E nou toujou rete la, nou fidèl pou n di w sa k ap pase. Ayè dimanch 31 janvye 2021 an, plizyè gwoup manifestan t ap manifeste, yo t ap mande depa prezidan Jovenel Moïse. E nou konnen opozisyon an, li menm li toujou ap frape e l di l p ap kanpe. Opozisyon toujou aktif ap mande depa Jovenel Moïse 7 fevriye k ap vini an. Nou pa konn sa k pral pase, men y ap mande depa Jovenel Moïse 7 fevriye 2021 an. E nou konnen bò pa Jovenel, li di li menm li p ap ale. Bal ap pete divès kote nan kapital la, lagè lapolis avèk bandi toujou ap frape. Nou konnen ke lapolis ap fè yon gwo travay tou. Zak kidnapin toujou ap fè layin nan peyi a. Medam, mesye, se yon pwoblèm nou pa konnen ki lè sa ap jwenn yon rezolisyon. Se tout pwen sa yo ke nou pral diskite nan yon ti tan. Pran yon ti poz epi n ap tounen. Mèsi deja pou pasyans ou e n ap di w mèsi ankò yon fwa paske ou toujou rete konekte avè nou. Pou moun ki fenk tonbe sou chanèl sa, ki fenk wè nou, abòne avèk nou, pataje chanèl la epi ba nou ti like la. Lè konsa ou sipòte nou avèk travay sa. Depi ke ou fè sa pou nou, w ap ba nou plis anvi pou nou pataje plis videyo, pou nou toujou lage videyo pou ou, pou nou lage sa k ap fè w plezi, men toujou sipòte nou, abòne avèk chanèl la. Nou retounen nan nouvèl Manman Penmba a, ayè dimanch 31 janvye 2021 an, te gen divès gwoup manifestan nan kapital la k t ap manifeste e nou te jwenn nan zòn Petyonvil gen yon gwoup manifestan k t ap soti ki t ap dirije pou Channmas e nou wè te gen nan tèt li Pitit Desalin, Moïse Jean Charles ki t ap manifeste, ki t ap mande depa mesye Jovenel Moïse. E gwoup opozisyon an te deklare depi premye fevriye 2021 yo pral kòmanse atake Jovenel Moïse e yo pa bezwen 7 fevriye pou l sou pouvwa a toujou. E nou te ka wè kòman y ap fè deklarasyon sa yo ke yo di ke Jovenel se 4 an pou l fè sou pouvwa a, 7 fevriye 2021 manda Jovenel Moïse deja bout. E nou pa konnen, la question à poser, èske manda Jovenel Moïse ap bout 7 fevriye 2021 vre, oubyen èske opozisyon ap gen kapasite pou yo voye Jovenel ale 7 fevriye 2021, aprè tout sa ki te fin fèt, aprè 3 mwa lòk la, nou te wè, bon, 3 mwa lòk pase, Jovenel rete la pi rèd. E nou ta renmen konnen èske yo ap gen yon kapasite pou yo fè sa, èske y ap toujou gen fòs yo te genyen an pou yo reyini manifestasyon e pou yo fè sa ke yo te konn fè a. E nou wè kòman yo toujou aktif e yo toujou ap frape pou yo mande depa mesye prezidan Jovenel Moïse. Bal ap pete divès kote nan kapital la, lagè lapolis avèk bandi toujou ap frape. Nou konnen ke lapolis ap fè yon bèl travay tou nan lè sa yo e fòk nou aplodi lapolis la tou, fòk nou aplodi chèf lapolis la. E nou wè kòman anpil anpil bagay kòmanse ap ranje nan lapolis lan e anpil zòn kòmanse, bon, m te ka di yo kòmanse fè yon ti pè lapolis lan paske depi lapolis debake ou jwenn. E sa toujou rete la, kidnapin nan, zak kidnapin nan, sa pa enpeche zak kidnapin nan toujou ap fè layin nan peyi an. E nou wè kòman y ap kidnape moun yo toujou, bon, nou pa konnen kilè bagay sa ap fini. Toujou abòne, rete konekte avèk chanèl la, epi n ap pote plis videyo pou ou.